Yo, DJ, sa k ap fèt la menm, man? Ala nou frè m, nou la n poze. N ap veye anwo, veye anba, pa etan an kidnapab. Yo, m gon kesyon m ta renmen poze w, DJ. Sa w konn gen defo konsa menm? M renmen kriye w nan videyo konsa menm. Monchè, kriye a e pa mwen ki ta swete l, men pafwa m konn nèk rete m wè kriye a vini. Kot Jimmy, DJ? Al frite. Nèg sa pa chita nan kay non. Ah, monchè, fò w pa fè sa non, papa. Jimmy pa chita nan kay menm. Yeah, man. Yo, e chatre m pral bay chatre la. Yo, ou vin pran m lakay mwen la, men, m pa konn kote w pral avè m. Di m kote w pral avè m, mec. Nou pral pull up, n ap mache. Kèlkeswa kote w wè m rive, la n prale. Men sèl sa m p ap vòlè w. Ah, yo, pa vòlè m non, papa. One love, respect, papa. So, ey, kite nèg la pale, tande, men. M ap pull up a bòfrè m, w ap rele m, ou bezwen m? Sa w genyen? E a malerèz ou yo. Sa l manje maten menm, DJ? A konnen, li ko menm manje. Sa w manje maten an menm? Manje poul. Hein? Sa w manje maten an menm? Ou tande. Hein? Adje. Ou pa menm manje anyen. E Malik sanble moun ki manje. Gad lajè machwè l. Kote n ap fè baz? Anba, anba. Konsa? Non. A goch. Men nan raje tifi sa te lekòl. Nan raje, men. Non, on vi raje nou pral lekòl la la. A m tande wikenn pa rive nan lekòl wè menm. Hein? Leta pa konn lekòl li a non. Non. Esplike m non, èske leta konn lekòl ou a? Ay gon lekòl ki devan lari an la. Leta pa menm konnen l, m pa renmen di pou kò w la k nan bwa sa. Ou pa wè? A goch wi TTM, m pa konn si n ap kanpe la. A goch, n ap antre, n ap antre a goch. Oh, e mwen konn lekòl la? Ah, woy, ah, se ou menm k ap tout vire nan rantre. Bon, w pa menm wè anyen. Wi, wi. Ah, ok. Devan baryè ble sa. Ble a?